Oh, oh! Rete. Madan Kanm, kòman nou ye la? M la wi, Blengenden. Kote n prale la? Ah, m jwenn yon ti zanmi la ret bò lakay la, n ap fè yon ti flannen. Oh, oh. Bon e lakay ou m prale, m pral kot konpè Kanm wi. Ah, ah. Kote li pa la? Ah, li la wi, men li fè yon vire la. N ap fè yon flannen. Ebyen, m pa p wè l. Sa m te pral di l la, m ap ba w mesaj la ba li pou mwen. Eh, di m ni non, konpè. Makomè, nan bouk la nou pran. Ah, ah. Eh. Menm kanm sou sa lè w wè m te pral resi manje ka konpè m kanm fouke a. Dèke l parèt kay toutòm l al pran lajan tou. Ah, ah. L al mande lajan, di toutòm di voye lajan. Toujou. Zonbi a e dega l ap mache fè nan zòn nan. Di m la. E sa m te pral kot konpè m nan pou m al di l, pou m te di misye, fò n jwenn ak toutòm pou n konn kisa n pral fè. Ah wi. Ah ah. Enben, w a ba l mesaj la pou mwen? M ap ba li l, m ap ba li l. Oh, kou m rive la, m ap ba li l, konpè m. Makomè, ou wè w gon bèl ti nègès avè w, kote l soti? Ah, ou konnen, bò lakay la rete, n ap fè yon flannen. Bon, makomè, depi lontan w tande m di w m bezwen fè yon vye afè. Makomè, pa ban m ti nègès la m fè yon afè, makomè. Ey, ah, konpè m, li la, ou ka pale. Madmwazèl, kòman w rele? Loudia. Ki kote w soti? M rete tou pre bò kay madanm nan. Oh, m ta renmen fè yon afè avè w, madmwazèl. Ah, e jènjan m renmen. Jènjan, enben wa manje jènjan. M chaje bèf, m chaje tè, pou m di w m ap fè w afè jènjan w renmen. Pou mennen m nan pisin, pou mennen m nan stidyo. Ki kote? Nan pisin. Sa w pral fè? M pral benyen. Oh non! M gon tè anba letan. M gon basen. Bèl basen, m ap mennen w al benyen nan basen an. Ah wi, bon dlo fre. M ap mennen w al benyen ladan. Basen. M ap mennen w al benyen nan basen an. Basen. Sa k basen an? Makomè, makomè, de tout fason, m wè w pa di anyen, m kite demwazèl la avè w. Ban m yon kout men makomè, pou m fè afè a. N a kontre, n a kontre, n a pale, n a pale. Enben oke konpè m. Ale. Dakò konpè m. Pa bliye pa bay konpè Kanm nouvèl la mwen wi. Oke konpè m. Dakò. N ap di sa. Dakò, dakò, dakò. Mesye, m ap ba l, m ap byen, byen okipe l. M ap byen okipe l. De tout fason, depi l asepte fè afè avè m, m ap okipe l. Madan Kanm, mesye ap di l renmen. Al gen l pa ka renmen w la. E pa yon fi w ye? Kòman sa? On fi w ye, on gason li. Al gen l pa ka renmen w la. Al gen l pa ka renmen w la. M pa di w ki jan de gason m renmen. Jènjan. Pa di ankò la. Vin tande, vini m esplike w. Mesye sa, mesye sa w sot wè la. Ki jan l rele? Blengenen. Tande yon non. Ariel la, ban m di w yon bagay. Ou wè Blengenen sa w sot wè la? Papa l se te chèf seksyon. Sèl li menm manman l ak papa l te genyen, yo chaje byen, yo chaje tè, bèf, kabrit se pa pale nan bouk la. Pou m byen di w. Li di l renmen w, kounye w ap fè yon pil grimas, ou di o, mesye o! Ala bagay lè moun pa eklere mesye o! Pa eklere, ou menm ki pa eklere. Ban m di w, jan m wè mesye sa a la. W ap di gen pil byen pe sesi. Pa sanble a sa non. Li ka mennen m nan pisin. M gen lontan m pa mete yon ti grèf, yon ti alonj. Men se sa ka fè m mete. Sa w jwenn ladan l? Oh, bote. Sa w jwenn ladan l? Bote pitit. E byen w li ye? E byen w li ye? Fè yon ti kò bèl pitit. Ban m di w yon bagay. Ou al nan pisin se pa anyen serye. W al nan pisin, ou benyen, lè w fini w ap tounen lakay ou. Ebyen ou byen naje pitit, ou lage w strès ale. Oh, m pa vin fè ti granmoun avèk mesye sa. Ti cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè w fenk vin nan bouk la? Se vre, bouk la pa gen pisin, m ka konprann kote w soti a wi. Men fò m byen di w, pisin nan w pa ka vann li non. Si w malad, ou pral lopital, ou pa ka vann pisin non. Alonj lan w ap plenyen pou met nan tèt ou, w ap chèche nèg pou mete l pou ou a. Li pa, ou pa ka vann li non ti cheri. Ou wè zong mwen? M sipoze toujou fè zong mwen. Jan m wè mesye sa la. E se, se, e bay m pral ede l travay bagay chè. Cheri, si w te konn nèg sa ki sot pase la, Sa w di a w pa t ap di l, ou wè w t ap byen. Dayè s on moun m pako janm wè l avèk fanm. Ban m di w yon bagay, ou pito yon jènjan k ap mennen w nan pisin, k ap fè m bèl, k ap fè w bèl, poutan l ap fè w soufri, pase w jwenn yon moun ki gen tout byen li, ki ap fidèl avè w, a vle di ou pito monchè. Kòman w ap fè m soufri a? M pa janm kite w fè m soufri pitit. Mwen menm m ta kite w fè m soufri? A limena pa eklere monchè. Oh oh, li sot nan vil Pòtoprens, sa yon bagay li ye la? Cheri met de pye w sou tè tande, ou wè nèg sa wap gade a la, Ayayay mwen. Ah, e nèg pisin w ap chèche, li gen byen, ou ka vann bèf ou, ou ka vann bèf, ou ka bati kay ou. Si w angaje w, ou ka kouri wi. Sa w ap di konsa? Jan m wè nèg sa, li pa menm gen gwo vant. Moun ki gen byen yo, ki gen lajan, yo gen gwo vant, yo gen bèl prestans. Jan m wè mesye sa men ti kòtlèt li. Ah! Ah! E sa w vin fè nan bouk la? Ah men mwen menm m pa vin pran bagay tankou mesye w la jan l ye a la toutan nan jaden bagay. Ay konsa m pral ye m arete. Ah non m pa renmen sa. Jaden an cheri m manje l wi, m manje l cheri lè m angaje m al nan mache a m vann li. Oh oh ah ah! Ay sa w vin fè nan bouk la? Ban m di w yon bagay cheri. Ou wè nan vi sa kounye a la w ap viv la la? Pa gen jènjan, pa gen blòdè, sa yo p ap itil anyen. Il suffit que ou met yon bagay nan tèt ou epi w jwenn yon moun ki renmen w tout bon. Tande! E pa kesyon pisin, alonj, ki bagay sa yo? Fè w bèl la, e pou de twa jou wi l ye. Pou de twa jou wi l ye. Tande! Gade kòman sexy. Ah, ann ale avèk kouz ou la. Gade kòman mesye. Ann ale, ann kontinye. Gade limena yo. M panse yon bon bagay ou t ap di. Ou konnen, ou konnen, tande, ou fenk vin nan bouk la. Ou pito y al griyen dan sou ou nan pisin. Cheri. Ah, e pitit m byen renmen ti. Wè, reflechi byen avan w aji, tande. Reflechi. Oh! Men mache mesye a m pa renmen. Oh, m gentan bouke la. Jènjan p ap mennen w okenn kote. M bouke, m pa konn fè wout sa yo. Moun sou kou, tout moun pran kou, men bòt la sou kou nou. Djaz rasin pran kou, djaz konpa pran kou, peyi a pran kou papa. Isou. Sa pase, ou pa kite pale nan non. Oh, e fanmi a kan m fouke m ye? M pa ka konnen. Fon ti kanpe tann mwen m pale w. Oh. Sa w gen pou di m? Ah Misou, m ap pale avè w epi w ap fou ou pral kouri pou ale. E tout òm ki te voye m pran lajan wi. Tout òm, gon ti fanm anba bò lakay la. Se mwen ki te koze avè l pou tout òm. Kounye a tout òm toujou ap pwomèt tifi a l ap ba l lajan, l ap ba l e bagay yo konn pale a telefòn ki gen bagay ou ka fè dwèt ou konsa sou yo a. L ap ba li l. Ou konnen tifi a pi eklere pase m. Menm mwen m te manje lan lajan tou paske tifi a ban m lan lajan. Tout òm sa, e konnen w pa konnen l. Li kite madanm ni lakay li a. Li pase mache koze bezi se ti fanm ki gen anba wi. M pa fin kwè a 100 pousan non. Ah! Bon si w vle, m pral mennen w anba, ou pral m pral mennen w m ap moutre w ti dam nan, pou w mande ti dam nan madanm kiyès li ye. Si w kwè l p ap di w se tout òm. Tout òm se madanm ni l pa vle konnen. Tèlman l pa vle madanm ni konnen, li di m al pran lajan, apre sa l pral pase yon plan sou madanm ni, li pral di madanm ni konsa, dekwè madanm ni konnen m mouri. Ah bon? Aah! Li tèlman fè plan byen pase, tout òm gentan bay tifi a lajan. Bon men mwen menm li ban m yon bil pyas. E avè l m sot achte yon ti kabrit anba la. Ou sur nan sa w di a? Oh mwen m sur, wè mwen menm m tèlman sur, bon m ka wè m met jenou m atè. Men non, ou pa bezwen sèmante, ou pa bezwen sèmante. Oh mezanmi, m t ap rele lesyèl pou ou la pou m fè w kwè. Ou fè m sezi wi. Oh! Tout òm nan pa bon moun menm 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 non. E apa w a valiz nan do, kote w sot la? Wi, e timoun yo ki gen pou yo vini an vakans, epi yo gen kèlke plizyè bagay nan men yo, yo te rele m vin pran bagay sa yo pou yo, yo te bay li nan yon machin pou mwen, epi m t al pran l deyò a nan men yo. E Li gen lè lou. E wi, anpil, anpil. Wè menm mache m pa ka mache avè l tèlman li lou. Li fè bò do m ap fè m mal. E pa lakay ou w prale anwo a? Wi, lakay m prale wi, anwo a m prale wi. Enben, ban m ede w pote non. Hein, w ap ede m? Ban m ede w pote. Enben oke. Epi yon bèl moun tankou w. M pa ka kite w. Enben oke. M pa ka kite w fè efò a pou kò w. Enben oke, nou pa gen pwoblèm. Enben, ann ale non. Wi. Enben, apre sa, kòman moun yo ye anba a? Woy! Kèt! Ouff! M te gon fè asosi pou m te pran anba. Ah ok. Gade m bliye pran asosi a, m pase kote l la m bliye. Ou wè m wè w la wi ki fè m bliye a. Kisa? Ah, ou konnen ou gentan domine lespri m. Ah bon? Ouff! Menm a yon sachè m baye pou m mete asosi a. Ou te kite l lwen kote asosi a ye a, li lwen? Li pa lwen non anba la. M a mete l nan pòch valiz ou a, m pa konn si sa ap deranje w. Ah non pa gen pwoblèm non, mèt al chache l, m ap tann ou. Enben, pa gen pwoblèm. Ou mèt tann mwen la, m ap vini kounye a. Wi, m ap tann ou pi wo, tande, m ap tann ou pi wo. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben ok dakò. Fè vit wi. Dakò. Wi. Wouyy mezanmi valiz la te fè dom fè mal. Bondye fè nèg sa m te jwenn avèl sou wout sa poul te edem pot valiz la mezanmi m tèlman bouke. Mezanmi oh ok m fon ti apiye la. Wouyy mezanmi gadon sezisman. Kòmsi tout òm ki gen tout bagay sa nan li la, Toutan m voye Kanmsou al pran lajan nan men madanm nan, podyab malerèz li pa konn anyen, madanm nan tèlman sezi, si m pa ba l yon ti te vèvenn li pa t ap bagay. Chè, Toutòm nan gen sou li vre mezanmi. M sezi. Mezanmi, m espere Kanmsou fin pran fèy la, l ap vini. Wouy, monchè, peyi sa gen pou wè. Wouy, mezanmi, alò m parèt. Oh, a m pa janm wè, mezanmi. Mezanmi, apa m pa wè Kanmsou? Mezanmi, piga se valiz timoun yo Kanmsou pran, te bezwen pran nan men m non mezanmi. Sa Kanmsou fè m la mezanmi? Dekwa Kanmsou di m li pa vòlè? Mezanmi, valiz la gen laptop, li gen telefòn mezanmi, timoun yo ap vini, sa m ka fè mezanmi? Kisa m pral fè? Kote m ka achte laptop mezanmi? Gade sa Kanmsou fè m mezanmi, li pa ta fè m sa mezanmi moo! Kote Kanmsou papa Bondye? Oh bon! M ap manje grenn je yo tèlman m ap ba yo kou. Ah, m pral mete sa yo. Laptop sa, telefòn sa. E lan plan pou l al pran yo. Manzè kaka. M ale papa. Eh. Moun sou kou, tout moun pran kou, men bòt la sou kou nou. Djaz rasin pran kou, djaz konpa pran kou.